Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E DG pa w la, nan Torex, ki antre nan kay la, pou jodi 4 jen 2024 la, ki pot 4 bèl grenn boul pou ou pou al fè kòb nan bòlèt la. Ebyen, yè nou te wote 2 grenn boul, nou te di w ti jwè yo, e maten aswè, kote nou te ba w 15 avèk 06, nou te di w 2 boul sa w ap soti ansanm, oubyen si yo pa bay 15 se 06 y ap bay. Efektivman, menm si nèg yo mize, men nèg yo vin ak 06 la kanmenm. Kote ke nou rate maryaj la pou yon pwen. Kote m bay 15 06, nèg yo bay 06 16. Bon, nou ka remake bòlèt la nan moman an la, pa kenbe mo, pase tout analiz, tout tchèk, tout sa w fè, yo kont ou. Nou menm n ap jwe, nou ka wè sans bòlèt la. Nou eseye tounen l sou pakèt madivin nèg yo ap fè, jis pou fè nou pa ka tire kòb nou. Ebyen, bòlèt la gen pou chanje faz. E lè l chanje faz, nou konnen n ap fè lobèy. Ebyen, pou maten an la, n al tchake bòlèt la, nou jwenn 4 bèl grenn boul. Men, objektif nou maten an la, se maryaj li ye. Sa vle di, nou bay boul yo dirèkteman se pou maryaj. Plis se pou maryaj. Ebyen, ou menm ki tonbe sou videyo a sa, zanmi, kite yon grenn jèm sou videyo a avan m ba w boul yo. Kite yon grenn jèm sou li. Sa ap enpòtan. Epi, pataje l. Epi kòmante di kiyès nan boul ou renmen. Epi, si w ta renmen pou VIP tou, ou kapab kontakte nou nan 31 07 46 91 pase. Lè sa ap gen plis koze, wi. Enben, premye boul maten an la nou pral veye, se dat di jou 04. 04 40. Mete sa nan fich ou. Dezyèm boul nou gen ki se 09 90. 09 90, trè bèl pwobabilite. Twazyèm grenn boul ki se 42 24. Mezanmi, ha! Jodi a la pou nou pa ta fè maryaj sa. Mwen motive pou nou fè kòb la. Epi, pou fini, nou gen 47 74. Kat bèl grenn boul. Epi, gen moun se loto yo fè. M konnen gen moun se maryaj yo fè, gen moun se loto. Ase gen moun loto. Sitou moun aletranje yo, loto gen kòb ladan. Sa vle di, si w ta renmen jwe nan loto, mèt jwe nan loto 4, 404, 409, 442, 447. Trè, trè bèl pou maten an la. Epi, konn randevou a deja. Depi nou jwe, se tiraj n ap tann. Enben, se sèl sa m te ka di w jwe. Epi, tann tiraj zanmi. Epi, refere chanèl la. Pataje chanèl la bay yon moun ou konnen ki jwe bòlèt e ki nan nesesite. Pase bòn jounen.